Bonswa zanmi m yo, ou menm ki branche sou chanèl sa pou premye fwa, n ap di w byenvini. E n ap gade la nou genyen mayi ki dous. Nou pral fè mayi bouyi, men nou pap bouyi l sou recho, n ap fè l nan air fryer. So premye bagay n ap genyen se asyèt nou, epi n ap dekachte mayi a pou nou kapab mete l nan asyèt lan. Lè w fini, w ap pran mayi yo, w ap lave yo. Mwen menm mwen lave tout bagay. Apre sa, w ap pran yon bòl ki vid, w ap itilize bè, m pa konn ki bè w itilize, nenpòt. W ap itilize bè, epi tou, apre sa, nou ka wè la mwen te fenk achte bè sa, so li potko menm ouvè, se sou nou mwen vin premye ouvè l. So apre sa, nou pran yon 2 kiyè bè, li pral depann de ki valè mayi ou genyen tou. Si w gen anpil anpil mayi, ou gen yon ti kal, apre sa w ap pran kantite w bezwen. Epi mwen itilize Creole seasoning, epi apre sa, lè mwen fin mete Creole seasoning nan bè a, mwen mete adobo seasoning. Apre sa, mwen itilize poud lay, garlic powder. Lè w fini, w ap mix tout ansanm. W ap mix yo jiskaske yo tout nèt, ou marye yo ansanm. Epi ou mete yon ti sik. Sa e si w renmen mayi w dous. Mwen menm, mwen renmen fò mayi a dous, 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 dous. Ya, mwen mete yon ti sik. Byenke mayi a te gentan di l dous, men l pa t dous vrèman vre. Apre sa, ou mete yon ti sèl tou piti. Wi, fò w mete sèl, paske sinon, mayi an p ap gen sèl, l ap tankou manje zonbi. Apre sa, nou wè la, mayi yo ki te rense an, mwen pral pase bè an avèk tout mixture nou sot fè yo. Nou pral pase yo sou li pou nou fè si ke tout kò yo nèt kouvri. N ap fè si ke nou kouvri tout mayi yo nèt ansanm avèk mixture nou sot fè a. Fè si ke tout mayi yo kouvri nèt. Nou wè jan m vire l lan la pou mwen kapab montre nou tout kò mayi an, li kouvri nèt, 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 nèt ale. Apre sa, zanmi m yo, w ap pran papye glase. Ou pral mete tout mayi w yo nan papye glase. Alò mwen, m te gen 4 sèlman nan moman an. Si ou gen plis, w ap fè si ke ou mete tout mayi w yo nèt nan papye glase. Fè si ke yo byen kouvri, byen, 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 byen kouvri pou pa gen okenn joug ki soti ladan yo, pou tout moisture, pou tout ti dlo bagay lan pral bay lan pou l ka rete anndan l. Apre sa, w ap ouvè air fryer a, ou mete mayi w yo, epi jan w wè m fè l lan, se konsa. Si w gen plizyè tou, w ap oblije fè yo apa, tankou ou mete yon valè, ou mete yon valè, paske m pa kwè si w mete l youn sou lòt, y ap byen kuit. Epi apre sa, w ap mete air fryer lan sou 400 degrees, epi w ap mete li pou l kuit pou 30 minit. Epi apre sa, l ap bon pou w kapab vire mayi yo, lè yo rive sou 15 minit. Nou wè pa m nan make 10, se paske m te yon ti jan okipe epi m pa t gen tan vini sou 15 minit lan. Se sa k fè nou wè mwen vin chanje l sou 10 minit. Men yo te toujou bon. Men tan mwen rekòmande a se 15 minit paske ou ta renmen pou tou de bò yo kuit egzakteman menm jan. Nou ka wè la, imedyatman mwen fin vire yo, mwen fèmen air fryer a back ankò. Sa se la mwen te vin retire mayi a nan air fryer an. Mezanmi, bagay la te tèlman byen kuit. Li te tèlman byen, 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 byen kuit. Epi li tèlman gou, paske nou konnen depi se bagay ki gen bè ladan, li p ap pa gou. Oh my God. Byen kuit, byen gou, san l pa gen dlo k ap degoute. Epi ou konn sa k pi bèl lan, tout mayi an li kuit avèk ji mayi a. Tankou pa gen okenn dlo ki retire flavè mayi a. So, trè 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 bon. Si nou pa t konn kòman pou nou fè l, mwen espere nou eseye l fason sa.